Men cheri la kòmanse, m panse lòt la kòmanse, ou pa renmen bo sa? Ou konnen sa woz, li menm jan avèk madanm mwen. Fòk se kote li. Ban mwen yon sòbèy. Antouka, baby. Pa di m nan pwoblèm non, paske. Yo man, ti jèn ou ye la pou fanm. Pa di m nan fanm nèg. M tèlman vin renmen fanm nan kounya man. E fanm nan tèlman vin renmen m kounya man. Fanm di w sa, pa vin di m ou damou fanm nèg baz. Travay la enpòtan tou baz, men fò pa vle di a love la tou. La travay ta renmen nan pa. Mesye nou gen sa pou pwoblèm menm. Vin rive yon moman, vin rive yon moman m pa konn sa m fè ankò. Di l m pral chèche yon lòt travay, li pa aksepte. Ah, monchè, monchè, ou pa t janm di m si w te gen zanmi non. M kwè m pral gen plis de 2 zan marye ansanm avè w, m pa janm konnen w te gen zanmi. Cheri, sa fè lontan, kòmsi m ta di w se yon zanmi danfans mwen. Kòmsi. Zanmi danfans? Wi cheri, li leve nan menm lakou ansanm avè m, li rekonèt mwen, mwen rekonèt li. Mwen avè w nou vin arive marye, sa ka rive kòmsi m pa t gentan prezante w li. Sa k pase?